This message is for my Haitian people. And I'm going to say it in English, also in Creole, because I know some people, they don't speak Creole, and some people, some Haitian people, they don't speak English. So, the reason I'm making this video, I'm hoping my Haitian people use Bad Bunny as a perfect example. A lot of us, a lot of Haitian people, let's just say the majority of you guys, think that speaking Creole is for lower class people. Speaking Creole is for uneducated people, right? But you guys are wrong. Creole is our first language. Creole is the primary language for Haitian people, not French. So, and I know a lot of you love to drop a culture and to praise somebody else's culture. Shame on y'all. Look at Bad Bunny. He didn't care, and he knew people will talk a lot of trash because he performed in Spanish. Like he said, it's my language. Puerto Rico, it's my country. So he choose to perform in Spanish. But you know what, Haitian people? You guys are capable of doing such amazing thing. You guys are very smart, but you Haitian people don't use that. We in our country, Haiti, we speak three languages, what the hell? I cannot, three languages. We speak Creole, we speak French, and we speak Spanish. So, I haven't been all over the world, but please tell me which country that you know the people speak three languages. Again, I'm not saying there's none beside Haitian people, beside Haiti. But please, I would like you guys to educate me, to tell me. And you know what's so sad? Haitian people, we are very smart, very smart. We're capable of doing exceptional things. But you guys don't use that. Instead for you guys to put our head together, to unite it together, what is it you guys doing? We are killing each other. We are choosing other people over your own people. Haiti has a lot of beautiful places that I'm dying to go. But what is it you guys doing with these beautiful, amazing places that we have? Me personally, I do not wanna stay here anymore. I don't. United States is not for me anymore. I would love, I'm dying to go home. And I know a lot of you might say, oh, why don't you go home? I cannot go home because my country is not safe. I cannot go home because there's no job over there. That's why. But Haitian people, please do something. Let's unite it to put our country the way it should be, the way the country is supposed to be function. Stop selling our soul for 10 cents, for $10. to other people, to other country. Let's think about those poor people out there. 'Cause if we don't think about them, who's gonna think for them? So now here's the Creole part. Ayisyen m yo, m ta swete nou pran Bad Bunny ki jwe nan Super Bowl la kòm yon example. Anpil Ayisyen panse lè yon moun pale kreyòl, se moun ki pa edike, se malere, malerèz yo ye. Ou wè sa Bad Bunny fè? Li pèfòme an Spanish. Li fè konnen ke se langaj li, se lang manman l. So li pèfòme a lang li fèt la, li pale a. But nou menm Ayisyen, gade kijan ke Bondye beni nou. Non sèlman nou pale twa langaj, nou pale kreyòl, nou pale franse, nou pale kreyòl. Anpil ladan nou pale twa langaj sa yo. Sa se yon benediksyon. Mezanmi, sispann vann peyi a a lòt nasyon pou 1 dola, pou 10 dola. Ayiti plen bèl bagay. Mwen pa vle rete nan peyi ki rele Ozetazini an ankò. M konnen nou tout ap di, "Oh, den sa k fè ou pa vin lakay ou, ou pa retounen lakay ou." Guess what? Pa gen travay, pa gen sekirite. Mezanmi, ann mete tèt nou ansanm. Ann adore sa nou gen lakay nou. Paske gen de bagay ke m ap wè nan TV, de plas ke Ayiti genyen, m ap di, "Oh Bondye, oh Bondye, m ta renmen al la, m ta renmen al la." Mezanmi, ann mete tèt nou ansanm. Nou gon bon peyi. Nou gon peyi ki posede yon pakèt bagay ke nou ka fè yon pakèt pwogrè ansanm avè l. M ap mete sa adisyone nan pati sa, m pa t di l an kreyòl, an anglè. Poukisa w wè blan ameriken an bezwen pran Ayiti nan men nou? Paske nou gen richès. Mezanmi, lang kreyòl la, se lang manman nou avèk papa nou. Adore l. Adore l. Fransè a, se moun kolonize yo, kolonyal yo, whatever, fransè a ki te pran, ki te bezwen, nou te goumen pou nou te soti nan esklav la. E te moun ki t ap fè nou tounen slave, ki te fè nou slave, ki te konn ap pale fransè. So nou menm Ayisyen, nou tèlman smart, non sèlman nou pale kreyòl la, nou montre ke nou pale fransè a, nou learn fransè a, avèk Spanish. Sa se yon don. Mezanmi, di m ki peyi ki pale twa langaj. M pa di pa gen non, paske mwen menm m pa al okenn kote. So m pa di pa gen. Men di m ki peyi ke nou konnen, edike m ki nou konnen ke ki pale twa langaj. Mezanmi, ann mete tèt nou ansanm. L'union fait la force. Ann goumen pou sa k pa ka goumen yo. Ann goumen pou sa k pa gen vwa yo. Ann mete tèt nou ansanm. Paske mwen menm, mwen bezwen vin nan peyi m. Gade manman m. Manman m mouri san ke li pa al tounen Ayiti. Paske dream ni se pou l t al rete Ayiti. Ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas. Please, let's get together. Let's bring us together to build Haiti again. 'Cause I know we can. And we will, if you're willing to do so. Thank you.